ka damou yon moun, ou fè tout vi w ap bay pawòl, li pa janm ouvri kè l. Poutan nan vi l gon moun ki pase tan l ap viv sou blòf e ki pral brize kè l. Ou ka fè tout sa ou konnen pou rann li fyè, pou rann li fyè. Poutan se pa sa li bezwen pou l satisfè. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen lanmè. Oh no. Limit lanmou. Ou pap ka fin konnen. Lanmou gen revè pou l ka dous pou mwen. Ou pa janm pa manje ou menm? Ou pa dwe ap ranje, vire tounen ap ranje, ranje, ranje. Vin fon chita pou nou pale non. Ou ap ban m pawòl pou di, lè w al di m la. Fon chita pou nou pale. Woy, men mwen. Sa w panse de demwazèl m te kwaze sou wout la lè m ta pral fè devwa avè w la? Ki demwazèl sa a? Sa w pa sonje demwazèl? Oh! Gade, men wi, m te gen pawòl sa pou m te pale avè w wi. Piti, m tèlman sezi lè demwazèl la pi mal li gon pawòl pou l di nou wi. Fò m chèche jwenn. Lòt madanm nan pase l bouskile m kareman wi. M sezi. Mwen fò m konn poukisa l bouskile m, an pasan li di konsa ke pandan l ap di pawòl la li di papa m gen. M panse papa m on bagay li gen, ou konnen granmoun sa pa menm byen. Kisa papa m ka genyen mwen pa konnen. Ou kwè se malad papa m ka malad? Jan demwazèl la di bagay la, se on bagay li gen pou l di nou, paske li gentan mande nou kot manman nou, kot si e pa kot, m sezi bagay sa mwen menm, li poze m twòp kesyon, se on bagay li gen. Se vre manman nou mouri, papa nou ka sonje manman nou sèt, men kisa papa m ta genyen? Èske se malad li malad? Oh, bon papa m fèk soti talè la l malad. Non, ou pa janm konnen, li gen dwa malad. Li pa malad. Ou konn papa m tou, de nos jours papa m fè nou anpil sekrè. Li gen dwa gen kèk bagay k ap travèse l, li pa janm vle di nou. Men m pa kwè malad la t ap sekrè non. Pitit mwen yon zen pou ou. Ou pa janm pa gen zen. Sa w konnen, pandan m ap vin la, pitit m jwenn yon nouvo ti mennaj. Bon, konbyen mennaj ou genyen? E pa timoun ou ye? Men zen. Ebyen, depi m jwenn moun nan mwen renmen l, oh. Mwen menm, yon sèl ti gason m wè m renmen, men tèlman yon vakabon tou. Kilè li ye dat sa manman m pa janm vini avèm. Mwen di kè m kase. M pa jwenn li. Li konn fè tout reta sa yo? Non. Epi telefòn mwen m pa janm fèmen non. Ah bon. M pa jwenn li. Se pa depi lè m te vin la l te soti a? M pa jwenn li. Lè l t ap kouche sou kabann nan. Pi w fin di la sa, m pa wè pi w fin bay la fè blag, w ap di papa m t ap sa papa m Ok, m kite sa, m kite sa. Antouka, fò n chèche jwenn demwazèl la pou demwazèl la fin di nou rès pawòl la. Paske pawòl sa, li mete m ap panse m pa konn sa papa m gen, franchman m pa konn sa l Se pa blag non, fò n chèche konn kisa papa m gen. E aprè l te repete nou sa wi, li te di, kounya la l pral viv an sekrè avè nou. Wè, li pral viv an sekrè ansanm avè nou. Fò n chache konn sa l gen. Antouka, nou sipoze jwenn papa m. Fò papa m vini pou nou poze l kesyon. L ap kouri dèyè nou. wi, granmoun sa gon jan l ye. Depi w wè l pa vle di w bagay, li gon jan l kouri dèyè w, li rape w. Pi mal li pral di sa m genyen, sa m genyen, sa m sezi. Antoulèka m ap tann li vini. Fò m poze l kesyon menm si l fè bri sou mwen mwen menm. Ajan Mike, kòman n ye la? Ben nou anfòm wi kòmandan. Mwen la n ap gade, e bò kote w kòman sa ye menm? Monchè n la n ap kenbe. Monchè m envite w la pou yon dosye ki vrèman sansib. Yon dosye ki undercover. Ki gen rapò gouvènman Ayiti ansanm avèk gouvènman isit lan ladan l. Ok. So, an prensip, dosye an se ajan Dany ki ap trete l. Ok. Ou ka raple w dènye fwa ke n t al nan ranch lan, e ajan Dany te manke fokis. So, ou konnen misye sitiyasyon l yo. So, n ap ba l yon ti tan pou l reprann li. Enpòtan wi. Men m gen yon opòtinite la pou m voye yon ajan Ayiti pou al fè lyezon pou mwen ansanm avèk yon ajan BLTS ke m gen Ayiti ansanm avèk m gen yon entèmedyè ki nan mitan mesye ke dosye n ap jere yo. E monchè se ou menm mwen seleksyone pou ale. Ah bon? Mwen menm Ayiti? Yes sir. Ayiti ou di wi? Yes sir, Ayiti. Pou jan bagay yo malouk la Ayiti la epi Men kòmandan Ou pa ka ban m yon ti tan pou m fè sa, pou m reflechi sou sa? Non, nou pa gen tan. Jan w wè m di w lan, se yon dosye ki vrèman sansib, se yon dosye ki vrèman enpòtan ke n ap jere. E jan m di w lan, Ayiti ou konn ki jan l ye. Sa vle di ke se pa yon dosye ke ou pra, nou ka kite pou filtre. Ou pral Ayiti, jis ou pral fè lyezon ansanm avèk yon ajan BLTS ansanm avèk yon entèmedyè ke nou genyen. Men ki sipò ke m ap genyen jis pou tout. Bon, sipò ke w genyen, ou gen sipò gouvènman Ayiti an. Ben sipò l ap ba ou an se pa sipò tankou w pral ouvè pou fè tout sa w vle. Vrè misyon an se ale anba a rankontre ansanm avèk yon ajan BLTS ke nou genyen e ansanm avèk yon nou gen yon enfòmè ki nan mitan mesye yo. Yon ajan ki ap fè lyezon nan mitan mesye yo ke ou pral pran dè enfòmasyon. Sa vle di ke nou menm nou gen, m gen kontak pa m nan ki nan BLTS ansanm avèk nou gen entèmedyè nou an ki ansanm avèk gang yo. So, moun sa yo se de moun ke ou pral rankontre Ayiti, ou pral pran dè enfòmasyon nan men yo, se de moun ke ou pral chita ansanm avè yo, ou pral gen de dosye, de dokiman ke ou gen pou vin, pou pote pou nou pa bò isit. Ok. Ok. E answit, m vle w konnen tou ke tout rapò ke ou gen pou fè, w ap bay ajan Dani rapò yo, ajan Dani menm ap rapòte avè m. Mwen m pa janm fè tout tan sa yo deyò epi telefòn li li pa konn soti pou telefòn li fèmen. Rosie, kòman w ye cheri? Mwen la wi, ou menm? M pa konnen. Apa w gen lòt zanmi? Ou konnen, zanmi lekòl la toujou wi, apre Tètè, avè l mwen konn pale. M pa byen avè l non. M sezi m wè l vin lakay mwen. Ou konnen m pa vle w fè zanmi? Non, li vin mande m eskiz tou sa tou, se sa k fè m byen avè l. Ok, ok. Okontrè, m te anvi pran yon ti masaj la epi m vin kot manman w, kot Rita menm? Li pa la non. E pa depi maten li rale nan li aswè li pa janm vini. M rele l m rele l m pa jwenn li. Bonswa Katia. Bonswa. Manman, m nan nou te bezwen m. Ban m di w. Sa w ap di a timoun yo la a? Ou gen kilo vin mande m sa m t ap di timoun yo la a? Paske lè m wè moun nan zòn sa yon pakèt bann tripotay yo ye, m pa konprann kouman w t ap pale avè yo. Ban m di w yon bagay, ou pa gen kesyon pou sa pou poze. Sa k fè sa? Paske w pa gen kesyon sa pou poze m. Dayè m granmoun, ou pa ka jwenn mwen sou wout ap pale avèk timoun yo pou w pèmèt ou mande m sa m t ap di a timoun yo la. Sa sa vle di? Kòman sa sa vle di a? M jis poze w kesyon an. M reponn ou deja, ou pa gen kesyon pou sa pou poze m. Dayè m granmoun, oke. Premye fwa telefòn manman m fèmen kòmsi lè ti. Ou di ou ba l 3 vè l pa jwenn li? M vè dèyè li m pa janm jwenn li. Ebyen fò n met kò n deyò wi. N al gade kote l ye petèt. Nan biznis lan li ye, ki kote l ap ye? Men li pa konn fè sa Rosie. M Genlè paske gon pakèt bagay li gen pou l fè ki fè l poko ka vini. Men m pa konn si Non, m pa fè madanm sa konfyans. Rita pa konn fè sa. E si l te gon pwoblèm, li t ap rele m. Paske l pa gen pwoblèm, e vwala. Si l te genyen plis travay l ap fè nan biznis lan, li t ap rele m pou l di m l ap anreta. Li pa, li ka pa gen ase tan pou l di, pou l rele w pou l di sa. Non, m pa kwè sa. Ann ale, Rosie. A papa, m pa ka mache. Èske yon nonm ankò pou wè? Lè sa Rita poko vini la. M pa konprann non. Fè vit, fè vit. Ou pa jwenn li? Ou pa jwenn li? Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. A papa! Ebyen ou deside ale. Mwen menm m ap tou ale wi. A papa, sa mwen pa renmen mache la. M konprann sa, men fòk nou jwenn Rita cheri. Yo ap fè tout sa deyò. Ann ale. Ou ke chèche yo men, mennen, mennen. Wè jou ou chache timoun yo se sou kabann, se sou kòmsi pa gen travay pou fè nan kay la. Oh papa e ou pa wè m te gentan ranje chanm nan pou ou wi. M pa, m pa, m pa, m pa wè sa m gentan ranje la wi, m pa wè sa m gentan ranje la. Apa, vwazen pale. Sa n ap fè la a, mwen m chita la a, mwen negosye la. Pawòl wi li t ap di m papa. Ki pawòl li ye la? Papa se yon moun nou kontre nan lari a kap keksyone nou pakèt bann kesyon dwòl. Ki moun, ki moun ki, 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 ki kwaze nan lari a pou l gen odas pou l ap kesyone pitit mwen? Ki moun sa? On demwazèl. Nou pa rekonèt li papa. Sa l di nou, sa l di nou? Kiyès ki papa nou, kot manman nou, li di l gon pawòl pou l di nou, men li poko janm di nou pawòl la. Gon lòt ti demwazèl, on ti gengen. M sezi. Demwazèl la tèlman fè m sezi, li parèt byen serye, li kesyone lòt la, oo ki bagay li gen pou l ap pale avèk timoun konsa. Li menm bouskile m wi. Non men sa vle di la pawòl li te di l ap di nou an, ki pawòl li ye, sa m bezwen konnen. Li pa ko di nou non. Kòman l pa ko di nou an? Li pa di nou anyen lòt demwazèl la te parèt. Se vre? Pou timoun yo pa okouran de relasyon m avèk papa yo, w ap ban m nan lajan. M ap ba w nan lajan, kòm m konnen se yon ti gran ou ye, m ap kite 250 goud pou ou, pa plis. Ti gran ou, Dayè, m pa lou. Ou pale m nan kisa? Timoun yo okouran, w ap ban m nan lajan. E pa ou gen non, lang ou bezwen plis w ap rete toujou. Mare sou ou. 250 goud la w ap vin pran, se mesye. An menm tan, demwazèl la te bare. Non, lòt demwazèl. Piga nan je nan lage kò nou nan lari Pòtoprens non. Lè m voye nan lach yon bagay pou mwen, piga nan nan pale anpil de yo a non. Papa, ou konnen nou konn nan zen. Non men se yon jou ou tonbe nan zen. Papa, nou pap nan zen, sa pap rive. Lè si w si w bò kot manman w, w ap yon gwo zenyèz. Manman m pa t zenyèz non. Enben, ale, ale, al, al pran liv nou, al, al fè devwa nou. M ap pa gen devwa. Men ok papa. Antouka, m pral kot ti dam nan, fò ti dam nan fin di m rès pawòl. Ki kote ti dam ou prale la? Ebyen papa. Ki kote ti dam ou prale la? Non fò l di m rès pawòl la mwen menm paske l te di l gon pawòl pou l di nou. Nòmal pou l di nou. Ki rès pawòl sa? Men papa si l pa t fin di nou pawòl la, menm si moun nan te vin te menm si lòt ti dam nan te vin kwaze l fò l di nou. Ay ban nou la. Ok. Ban nou ridikil. Antoulèka n ap konnen kanmenm. M pa renmen sa non papa. M pa renmen sa. Wi, kounya la, m kite vye Anatole kouche ansanm avè m. Sa vrèman ban m pwoblèm. Kounya si mennaj mwen konn bagay sa. Kòm m wè li siprime foto a, m espere sa pa repwodui ankò. Ban mwen de achte. M ka bagay sa vrèman ban m pwoblèm. Vye nèg sa m tèlman pa menm ka wè l non. Men lajè dyòl li ap vin moute sou mwen avèk grimas. Kounya ki moun yo te kwaze nan lari a la kap poze yo kesyon, yo gen bagay pou yo di l? Ki moun ki gen pawòl pou l di timoun yo? Antouka se pa grav, se libète m te konn ba yo pou yo soti, m pap ba yo libète sa ankò. Pou fè enkoni al deranje mwen e timoun mwen yo sou lawout ap pale ansanm avèk yo. An pasan lekòl la m poko peye non. Men chak lè m wè ti dam sa m pa kache nou, li te ka bay tout bouch mwen nèt. m p ap ba li. Men fò m fè yon fason kanmenm pou m jwenn, pou m jwenn yon bon bagay. Wè, talè a se yon ti bo l ban mwen sou tèt bouch. Ti bo sa m tèlman santi bo sa, mwen di se yon ti bo. Ti bo a manke dire, ti bo a pa gen bann. Se li ban mwen plis tan toujou, m t ap envesti plis antouka. An m gade m wè sa m ta soti nan se ki rad m ta mete la. Yo kritike m twòp, yon sèl grenn rad. Antouka, m di yon bagay. Kòkò, kòman w ye la? Ah, m pa byen ditou. M bezwen w, ou ka rive lakay la kote m kounye a? Men li pa pale de sa. Ok, dakò. Vin kounye a wi. Ajan Dani, kòman nou ye la? Ki briefing ou ka ban mwen la sou dosye Ayiti a? Bon, se yon dosye ki ekstrèmman konplike. Li te pral pou yon ti dosye tou piti, men se yon gwo dosye. Paske gen plizyè ramifikasyon ladan l. E se yon gang ki pratikman entènasyonal. Nou gen osant, nou gen Reginald. Reginald li menm li kòmanditè aktivite de Little Haiti, de Miami. Misye gen koneksyon ansanm avèk Ramirez. Ramirez se founisè de dwòg. Se misye ki pran dwòg la ki ship li dirèkteman an Ayiti. Bay gang Josué a. Pa bato oubyen pa avyon. E nèg sa yo ki pou voye l bay Reginald pou distribisyon. But Reginald li menm se frè ansanm avèk Josué. Nèg sa yo se frè e Josué gen nenpòt 10 a 15 sòlda k ap travay pou yo, nèg sa se mache fè kidnaping an Ayiti. Epi de la etan nou gen lòt ramifikasyon tankou nèg sa yo se Kanada nèg sa yo ye. Epi nou gen moun sa yo se an Risi nèg sa yo ye. Men tout dwòg la pase pa la. Men li vrèman difisil pou nou kenbe misye paske misye pa kite tras dèyè. E nèg sa e kiyès li ye li menm? Ah misye se Izi. Izi se bra dwat Reginald. Se Izi k al fè tout negosyasyon, k al rankontre moun. Se, ya, se misye sa. Ah bon? Ok. Isha, fò m rele medam yo madam Rita te di pou m rele a, paske fòk yo vin pase staj lan, se pa sa madam Rita ap fache kont mwen, men madam Rita te di depi yon moun vin la fò n pran swen l. Se pa fè sa. Men cheri, madam Rita di pou m fè yon bagay, fò m fè l. Ou konnen m pa gen bèl lè a medam sa. Kòman ou pa gen bèl lè avè yo a? Sa vle di, yo nan pwoblèm ou pa ka ede men ou ka pran e ou ki mèt biznis se pa madam Rita ankò. Ou pa konnen mwen m santi m alèz jan m ap travay pou kont mwen an. Kòman ou santi w alèz? Kòb mwen plis. Nan vi sa pa gen egoyis non ma cheri. Non cheri, m pa dakò. Pou rele w, sa w mwen se konsa. Talè m pral pran telefòn ou bon. Lè madam Rita vin la, sa m pral di madam Rita lè l mande si medam yo te vin pase staj la, sa m pral di. Kòman pou m di m pa jenere? Non, m pa nan bay manti pou ou ma cheri. M pral rele medam yo, pa gen egoyis nan vi sa. Wa nou ki vin ap viv la. Twazyèm, medam yo m pral rele pou madam Rita la cheri. Ou pa di m sa k fè kè m kontan konsa non. Oh, mwen ou m ap tann la Anatole, pa la fè m riche. M pa kache di w. Manzè pran frap. Depoze. Degonde. M pral ba w bagay. Men kijan. M wè yon mesaj moute. El pa ka reziste ankò. Ou konprann? Epi mesaj la moute. Faw! Epi pa gen pwoblèm non e m asepte e pou kondisyon an men kisa ma fè? Oh oh! Sa w fè ou menm? Kounye a m di l konsa, m tou di, m tou fè l yon repons. M di pa gen pwoblèm, èske m mèt vini? Pull up rapid. Ah rapid! Kounye a nan chanm li an. Li gen bèl chanm wi. An bèt. M pral ba w. Epi pandan m chita konsa, epi li di yo chita, non m parèt, li di yo chita non. M fòt chita. Pandan m fòt chita, epi gade m gade, m wè l ap di, e ou ka efase foto a pou mwen silvouplè. M di oh! Kòman yo pase foto a? Pran m pou makak? Sa poko. Wi, sèl poko ban m frap la wi. M di l èske pa gon fig anndan an? Li ta ka li met nan djòl mwen. Al wè m sanble a makak. Alèz monchè. Ou nan menm kote a li di m pa sa non, m te vle w efase foto a. M di non, w ap fin ban m chat mouye avan. Konprann? W ap fin ban m frap la. Epi apre sa m a efase foto. Alèz. Men kounye a li di pa gen pwoblèm. E kounye a menm kote a, m di l retire rad mayo a sou mwen. E frekansite monchè, e mwen k pral frape w, e mwen k pral ba w bal. Kounye a, epi m leve men m konsa. Wè, li leve mayo a. Epi lè l wè, m janm wè gon rega l gade nan pekto m. A di fanm nan ki dezabiye w. Wi, li gad pekto m konsa. Epi m di, pase men sou pekto m. Angeline, fò eseye konprann mwen tou. Konprann ou nan kisa? Medam yo gen pwoblèm yo vin chache travay kounye a ou vin fò m eseye konprann ou. Ah ma chère, ann kite sa. Kòman nou ye? Bonswa wi. Angeline kot manman m? Madam Rita sòti nan yon bon moman wi. Lakay la m te ye li pa janm vini non. Kòman sa madam Rita sòti la li di m l al fon repoze li pa santi l byen. M eseye rele l m pa janm jwenn li. Woy. M bay sa m ka di w la paske madam Rita te la yon bon moman li kite la di l al repoze l. Premye fwa sa rive mwen m pa konn fè tout tan sa. Kote l di w l ale? Kote l di w l ale menm? Repoze di m al repoze l lakay li e sa l di. Hey. Bon sak pase menm? Ou di wap eseye rele l ou pa ka jwenn li. M rele l, m rele l, m rele l m pa jwenn li. Li pase wè, li te sou sa wi. Li pa pase men l la non, li pase kote nan pwent tete goch mwen. Ou konnen fasil yo di pwen sansib gason nan tete goch. Li pase l konsa, epi li teke tete a, paw! M gentan santi ke li sou sa. Kiyès? Fèt antre wi ma chérie. Bonsoir. Chita non madanm. Fè mwen met kabann sa. Ou konnen maladi te ou menm, ou pa janm pa anbrase m. Non, mwen pa konsa ou menm. Sa fè sa kòman ye menm? Sa mwen fè kòm la. Sa k pase? Ah, apre sa n a pale de sa. Mwen m abitye tou rele m epi tou m konnen m prese, m tèlman. Ah, ok. Bon m di w, lefètke ou menm ou gentan malalèz ou mèt pale avè m. Sa w genyen? Monchè, nonm yo bay pou Alfred la, k annik rete m wè Alfred debake lakay la. Ou te monte l kay ou? Ou bon, e pa menm sa menm, ou te sipoze mande m si m te gen randevou avè l. Non, paske m konnen Alfred pa konn lakay ou, e sa fè m mande w si w te montre l kay ou. Nan kisa m pral ye a Alfred jiskaske m montre l lakay mwen epi annik rete l rete m wè l ateri sou mwen. M ap pede rele mennaj mwen nan telefòn, m pa ka jwenn li, lè m gade m wè Alfred parèt. Men cheri, se bon chans li genyen. M pa ka di non paske li repoze, l te di m al repoze l lakay li. Ou di lakay li di l ale? Wi, wi. Ou ta pa konn fè sa non. Premye fwa wi, Angeline. Donk e si li pa gen zanmi li konn al lakay li tou sa, eseye rele yon zanmi pou mande ki dwa pase. Manman m pa gen zanmi. M pa sa di moun nan paske se yon bon moman. Chit, chit, chit. Bebe ki dwa wout nou fè, pa wout sa li menm li fè. On sèl wout ou gen bebe. Tèt chaje. M pa sa m ka di la non. Trè enkyè. Wè, lè m pral kòmanse, m leve yon pye l konsa nan tèt kabann nan. E ou ba l bakchat? Oh oh! Depi sa te fin bon non. E 4 pòz li pran wi. Yo! Li jwenn, li jwenn, li jwenn, li jwenn bagay. Wè, m leve pye l konsa. M pakin jenou m konsa prèske nan tèt kabann nan. M leve pye l, epi m pran l anlè. Ou konprann? Sou klitoris la. Ou konn bagay yo. Sou tèt klitoris la. Epi, ou wè, kounye a, m ap moute vitès. M ap moute vitès. Ou wè sa m kòmanse ap, ou konnen lè machin ap moute mòn. Talè, èske l rejwenn li nan mòn? Oh, mwen Epi, kounye a, m rive yon kote, m santi m fè klou. Epi m vire, kounye a m ba l anlè. M ba l anlè. Epi, Pa fè kè m plis ke sa, bon m di w. Yo, wè men, kòm yo toujou di nan depi de bon zanmi men, lè kè w kontan, fò kè m kontan tou. M santi sa ou konnen. Lè m nan lapenn, fò w nan lapenn avè m tou. Ay di Daphné, la, ou santi sa ba w frèm. M sot pran desepsyon nan men Ashley la, men. Ou konnen m renmen fanm nan anpil. M al lakay li, m pa tande l, m pa ka wè l. Atravè lè ri m konn rankontre l, m pa ka wè l. Kounye a m al lakay li. Chèche konn kay li. Sa k pase? Yo, m antre men, m rive, manzè genlè te tou sou pwoblèm li, m pa konnen men. Voye m anlè. Ou te dwe mande m konsèy. Ou pa chache al konn kay fi konsa. Ou pa chache al konn kay fi konsa. Sitou l pa janm byen akeyi w lè l wè w nan lari. Li pa janm ba w bon bò. M te oblije men. Ah, manzè voye m anlè. M ap rezoud pwoblèm sa, pa bezwen enkyete w. M ap rezoud pwoblèm sa. Ou gon ide men. Oh oh, sa w ap di la a? Oh oh, ban m frape zanmi an, ou menm pou. Non, la, la, son atouliye, wè depi w frape zanmi an, w atouliye men. Mwen sa m ap fè pou ou. M ap fè w frape. Ebyen ok, M ap jere sa pou ou. Epi menm fin frape manzè, pandan m fin frape manzè, epi kounye a m ap di manzè, ey, gade non, kòman w santi w tou sa. Gon jan li ban m yon ti souri, m santi l anvi pran lòt frap ankò. Ebyen ok, yo, wè, konn sa n ap fè? M ap tcheke w pita oubyen m ap rele w. Pou n set up sou tout bagay. M ap fè w frape lòt la. Alèz, monchè. Just, e rans. Ah, bèt. Oh, oh. Pa gen moun. Wè nou pral ale 2 kont 2. Epi lè w fin frape, m pral bat pou m fè 2 kont 2. Match nul. Nou fè pas. Pa gen pwoblèm. Yo, n ap pale, men. Pa gen pwoblèm, freo. Yes. Pa gen pwoblèm. Sa vle di m frape, fò w frape tou. Ay, frekansite. Kounye a la. Gade non, m bliye di w. M bliye di w bagay, vini monchè. Sa l ye la? Vini, vini, m bliye di w bagay. Vini monchè. Ou pa mande m si m te efase foto a non. Sa k pase? Oh oh. M moutre l m efase foto a sou galeri. M voye l nan poubèl. Apre sa m rekipere foto a ankò. Non, ou ka efase l, nou wè. Kòman efase a? E si m bezwen lòt kote? Depi l te dous yon fwa, p ap gen, li p ap ret konsa. Ah, e rans mwen plizyè fwa. E lè m vle, e lè m pa vle. E lè m pa vle ankò. Epi ou menm, m pral fè w frape. Alèz. Ou mèt tèt frèt. An bèt. M pa rete gason. Yeah. Bon, mwen ap travay wi la, ajan Dany. Bon, m di w gon bagay m te bezwen pale avè w, m potko di w sa. E m gen yon opòtinite la pou m voye yon moun Ayiti. E daprè dènye fwa lè nou te lan ranch lan, m te wè w te yon ti jan manke fokis. E m te pale avèk ajan Mike. M gen pou al fè lyezon ansanm avèk kontak mwen gen Ayiti, ki se yon ajan BLTS, ansanm avèk yon entèmedyè ki nan mitan mesye Ayiti yo. So, ajan Mike, ba yo lanmou wi, so li p ap fasil, ou p ap gen anpil kouvèti, ou konn kijan bagay lan ye. Ayiti ou pa, bagay yo yon ti jan mele mele, so ou pa konn kiyès ki kiyès. So, nou ap oblije, w ap oblije kenbe kontak lan yon ti jan restren. So, lan sans pou lòt moun pa konnen sa k ap pase a. Sa vle di ke kontak mwen genyen an se yon ajan BLTS ki anba ansanm avèk lòt moun nan jan w wè m di w lan. So, w ap degaje w ba yo lanmou wi la. Eben, m pa gen le chwa non la paske fòk travay la fèt paske ti mesye w la ap fè dezòd man, so m pa gen le chwa. M pa t sou brezeng mwen paske mwen menm m te ka rele bare vòlè pou li. Oh oh! Se paske l pa konn kiyès yo rele l. An mwen pitit. Anatole. Konnen depi m rele w la, e pwoblèm mwen gen. Wi, m dwa wè gen pwoblèm mwen konnen. Jan m te di w la, m te oblije fè l ansanm avèk Anatole. Li efase? Wi, men chans mwen, m wè l siprime foto a devan. Li efase l, ou si? Wi, wi, mwen ki efase l menm avèk men m. M al gade nan tout galeri a nèt, m gade m wè m pa wè foto a. Anfen, Dieu soit loué. Men kounya la menm menm, sa pou di m nan poko janm di m kòman sa te ye. Kòman kisa te ye? Ou serye? A mennaj mwen m te di m t ap kouche a? A dakò m di w, gad istwa. Non men kanmenm se, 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 Ou konn sa k di a, salopri a tèlman dire ou menm. Hey! M ap priye Bondye kilè pou salopri a voye pa m voye. Sa vle di ou ap priye Bondye pou l bay rapid. Ou si? Pa fè m sa. Ou pa konn kiyès mwen ye? Ou pa bezwen di m si m pa konn kiyès ou ye, pa gen moun ki pa renmen sa, ti frè. Non, non, pa fè m sa. Pa avèk Anatole. Oh, Anatole, m di w. Si se pa t avèk Anatole, sa vle di se t ap yon bon moman. Egzakteman. Sa vle di se t yon bon moman kanmenm. Non, pa fè m sa. Non, paske jan w ap pale a, dayè, ou twouve, sa vle di si se pa t Anatole, li t ap bon. Non. Men kòm se fi a la. Anfen, se yon Anatole tout. Wi, se yon Anatole tout bon, wi. Mwen konn sa k ban m pwoblèm nan. Le fait ke m te fè rèv, m wè mesye sa pibliye foto a, bagay la tèlman ap domine m, malgre m siprime foto a sou telefòn li an, m gen pwoblèm toujou wi. Non, men ou efase l cheri. Talè banm di w. Ou konnen lè m kouche ansanm avè l la, ou konn kisa l ap di m? O wi, kòman m te ka fè pou nou kontinye? Ou konnen, ou s on bèl timoun. Dayè sa depan de plezi ou te kòmanse ba li. Donk, Anatole tout rèv li, donk li gentan ap imajine, madanm, e sa l gentan ap imajine? Donk, l ap di la, bay. Men m pa kwè kòmsi pou Anatole. Epi w di w siprime foto an, pa konprann? Wi, mwen siprime l, men sof ke lefè ke l ap fè m, l ap vin di m o, kòmsi m dous, li ta renmen pou n kontinye. Ou dous tou. Ah, si, si! M pa renmen sa. Nan pwoblèm mwen ye ri w ap ri. Chè pa ri m ap ri, men se jan w ap eksplike m bagay la. Anatole ap di w dous. Wi, m dous, li ta renmen pou l kontinye fè bagay avè m. M tèlman sezi lè salopri ap di m bagay sa. Ou pa bezwen sezi Kala, donk ou konn. Epi se w figi nèg la wi menm. Ou dous men pye dan l. M kite sa pitit. Aprè sa. Ou pale avèk mennaj ou a? M pale avè l wi, men kounya bagay yo yon jan. Non men menm si sa fò w toujou pale ansanm avè l omwen pa lage l, ou pa konprann? Toujou pale avè l, pa epi tou lè w ap pale avè l tou mete bon sans ou sou ou, pa montre l ou strese tou. Wi, ban m di w, talè a, ou konnen depi m nan brik, m toujou pale ansanm avè l. Malgre m rele l nan telefòn, l ap di m Rita, men m ba l yon ti plezi. Kòm, ou konn tande m pa nan po m, kòmsi m santi m, menm li menm, jan w konnen m renmen mennaj mwen, m santi m enève. Ou konprann sa? M konprann sa w di a. Men kounya la, ou konnen m p ap pa ranse. Kounya èske se enève ou enève oubyen se tèlman w sikre ou? Ah! M pa renmen sa vre non. Franchman m pa renmen sa. Ou pa renmen sa? Fò w pran plezi w pitit. Apa w pral kite bagay Anatole la tiye w? Ou pa konn sa sa vle di lè w kouche ak yon moun ou pa renmen? M konprann, m konprann sa wi. Sa gentan pase, sa gentan pase, ou efase foto a, ou fè latou. Epi lavi kontinye. Sa w ka fè w ka tiye tèt ou. M pa ka tiye. Antouka, m te gen pou m te soti e m t ap tann mwen m gentan fin benyen. M pa konn ap tou soti avè l. Men wi, m ap tou. Ok, madanm. Tann mwen? Ebyen ok. N ap tou ale ansanm wi. M ap pran sandal mwen. Sandal la antre anba kabann nan. Ok, n ale menm. Wouyy, men m pa konn abitye fè sa. On peyi tèt anba Angeline. M pa ka di kote madam Rita ale, m pa konnen l konn al lòt kote, so e lakay li li di m l ale. Ou kwè pa gon bagay w ap kache m Angeline? Bon kisa m pral kache w pou madam Rita la? Rosie, men telefòn ou ap sone. Bon, nimewo enkoni wi, m pa konn kiyès non. Pran l, pran l. Fè vit, fè vit. Alo?